Mache nan tout peyi. Sa se kondisyon w. Mache nan nenpòt kat kote. Mache nenpòt kat kote. M rive bò isi a la, m gaspiye 3000. Pase isi, mwen pase isi. M gaspiye 3450 dola avèk yon bòkò. M pa resevwa anyen. Fò ta fè yon ti bagay pou yo ka. Gras nan mizèrikòd. Sa se espri a. Sa e sa. E la, e la k bay kondisyon. La chanm sa fè w rich, maten pou al rich. Si w pa menm fè kontra l fè w rich. Hello guys, e jan nou konnen l deja, nou sou Erol Micro Show, e nou gen avèk nou la mesye sa ki te rele m pou m akonpanye l, e pou l t al resevwa yon kondisyon nan pò se kòman? Orlando. Bon, nou gen Orlando la ki soti Boston, ki rele m pou m akonpanye l pou l al resevwa yon kondisyon. M panse li pral ba nou plis detay de kondisyon, de kòman sa ye. Orlando, konbyen kòb ou te peye anvan pou te vini? M peye 3000 dola devan e pou yon travay. Poutèt travay sa, m mache nenpòt kat kote, kat bòkò pou m resevwa travay sa, m pa ka resevwa l. Men kounye a la, m vini nan kot bòkò ti frè. Bon, kounye a la, m santi kote m ye la kounye a la, m ap jwenn tout avantay sa m bezwen an pou m fè l. Ah, w ap jwenn tout avantay. Bon, m pa konn si se bòkò a k ap vini la, non, m pa konn si se bòkò a non, men m santi se bòkò a. Enben, aprè, fò n ale nou lòt bò a, nou pral fè yon ti pale avèk. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. E sa k ap fèt gran frè, e ou sou Erol Micro Show. Ou sou Erol Micro Show e gon kamera la e mesye sa te rele m pou m te vin akonpanye l pou l te vin resevwa yon kondisyon. M pa konnen si w ka kite nou asiste sa k pral fèt la. Bon depi li k envite w sa kapab fèt. Pa gen pwoblèm, se mèt travay la ki envite w. Bon m pa renmen fè l ou konnen. Kondisyon sa yo pa gen zanmi, bagay sa yo fèt an sekrè men se li ki asepte w, ki envite w, sa pa gen pwoblèm. Wi l te di l ap pran jounalis pou l ka vin. Ah, ben epi bèl bagay tou pase. Jan pèp la ap rele la, li pi bon konsa. Enben ok, pa gen pwoblèm bro, nou prale ansanm pou n al gade kondisyon an. Enben pa gen pwoblèm non. Dakò, pa gen pwoblèm. Yeah. La ou di se lè w prepare biznis, se lè w gen chanm blan. Wi, gen chanm blan, wi, gen biznis. Moun ki pa gen chans, ki bezwen yon bon ben chans, ki prepare biznis, se la m prepare. E la chanm piti fi a, e la chanm kondisyon an. E chanm sa k ka fè w rich. Tande? Ahan. Kote m met kondisyon an? Met kondisyon an. Chanm sa ka fè w rich. Sa ka ba w loto twa chif. Sa ba w sa de bagay nèt. La chanm sa. Sa e kote la chanm sa ye. E sa e chanm Lisifè. Isit la. Ou tande? Ok. Sa se pou yon lòt moun. Kondisyon sa pa pou misye non. Sa se pou yon lòt moun. Sa se pou yon lòt moun. Yon lòt kliyan. Moun nan poko vini. Li poko vini. Ok, pa gen pwoblèm. Sa a mèt li gentan la. Men depi se li m pral Ekwatè, anvan m al Ekwatè l ap gentan vin resevwa l. Kote pa, kote pa misye a li menm? Kote pa m nan? Pa m nan la? Men kondisyon nan mesye. Ah, ok, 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 ok. Mache nan tout peyi. Sa se kondisyon nan. Mache nan nenpòt kat kote. Mache nenpòt kat kote. M rive bò isi a la, m gaspiye 3000. Pase isi, mwen pase isi. M gaspiye 3450 dola avèk yon bòkò. M pa resevwa anyen. Men jodi a la, m vin devan bòkò ti frè, m konnen apre Bondye avèk bòkò ti frè, mwen m ap resevwa jodi a. Men kondisyon. Sa, se moun konfyans wi, wi, sa se moun konfyans, men sa se mwen m peye moun sa yo pou yo vin avè m kot bòkò ti frè. Mwen tande, m tande pou moun bòkò fè yon travay pou l pa rive. Non, mwen menm. E pa pou nou menm isit la, gason. Li te vin avè m paske li di anpil bòkò yo ap bay blòf, li te bezwen pou kamera. Non, men si yon bòkò pa ka fè yon travay pou l rive. Li pa bòkò, e pa tout moun ki ka vini. Misye vini paske li vle vini. Wi, paske m vle vini. M te ka voye l ba li kondisyon kote li a. Li pa bezwen vini nan la pou resevwa. M vini pou m wè. Pou ka wè. Pou m wè sa k genyen an. Ou pa t bezwen vini si w te vle. Nan telefòn, direksyon kay ou, kondisyon pa bezwen lakay ou. Ou wè, nou pa sèvi konsa nou menm. Enben ok, bon, se byen men ki dènye mo ou menm w ap kite pou tout moun k ap gade videyo sa ki pran kou deja? Non, tout moun k ap gade bòkò ti frè, tout moun gen pwoblèm, k ap kraze tèt yo, pwoblèm moun ki pa ka peye kay, ki gen pwoblèm ki pa ka achte yon kay, kontekte m, m ap kite nimewo m nan ekran an, nimewo Ekwatè m ap ye, konn Ekwatè m pral travay kounye a pou nenpòt moun ki ta bezwen sèvis mwen. E ou ka rele m pou m ba ou sèvis. Peyi yo, mete nenpòt peyi ou te ye. M ap ba w sèvis. Ban m ba misye kondisyon l. Pa gen pwoblèm gran frè. Men misye, men kondisyon misye. A espri a. Papa! Fò ta fè yon ti bagay pou yo ka. Gras nan mizèrikòd. Sa se espri a. Sa e sa. E la, e la k bay kondisyon. La chanm sa fè w rich, maten pou al rich. Si w vle pa menm fè kontra l fè w rich. Loto 3 chif, tout kalte bagay moun nan ta ka bezwen la, kontakte bòkò ti frè w ap jwenn li. Konprann? Ay nou pa fè bagay mal. Yon pakèt ti bòkò k ap fè bagay mal sou rezo a, mwen nou pa sèvi konsa non. Ay lè yon moun lòt bò, pou l fè de twa dola, e pa atè li jwenn li, sakrifis li fè, l ap pran kredi, l ap pase mizè. Konprann? Li pa fasil. Se sakrifis. Se sa k fè mwen tout sa m gen beni. Ou konprann? Tout sa m gen vini, m fè yo byen. Fè l piti, fè l byen. Ou tande? Ok. Pa gen pwoblèm, mèsi paske ou te aksepte nou. E, men kondisyon, fò m siyen kondisyon an. Ah wi, fòk li sa la kondisyon devan nou. Wi, se vre. E gras. Bon, monchè, m ap di w mèsi anpil. Ou mèt ale, epi pou sa, epi bèf la an desanm, ou tande? Bèf la an desanm, m ap pote l vini. Poutèt m mache nenpòt. Si w pa ka vini, m ap voye l. Voye lajan. Isi nan se bagay. Poutèt mwen menm m gen anpil tan m ap mache nan bagay sa a, m poko janm jwenn. Men kounye a la, Bondye fè m rive devan Bòkò Ti Frè. Bon, kounye a m resevwa la pou m al rezoud tout pwoblèm mwen. Sa se yon lòt moun, tande. Tande? Amen, mwen menm m ale wi. Isit la pa fè kontra pèsòn, se dola. Tande? Aben bon, mwen m ale. Aben dakò. Aben pa gen pwoblèm. Mèsi gran frè paske w te aksepte nou nan lakou a.